Mesye, kòman sa ye la? Nou poze, mesye. Nou e sèl la nou bloke. Bon, sa n ap fè la menm? Sa pou nou fè la, nou chita menm. Wè, mesye, mwen chak jou m vin la, se pou yon bon dosye, mesye. Wè, mesye, m esplike nou yon bagay. M gon fanm lakay la, mesye. Mwen fè sèl ban m bil, mesye. Manje se li. Tankou e mwen k papa l, nèg. Manje tout bagay. Mwen zanmi m sere la. Sa yon koripsyon, wi. Mwen paryaj la ak fanm an, mwen fanm. Ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm bro, ou pa bezwen pale. Si m gen pwoblèm. Misye gen pwoblèm. Hey, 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 hey. Depi maten ou soti, pa ban m kòb pou m fè manje lakay la. Hey! Pa gen pran la. Cheri, ou pa ka tann bal avan m sòvi. Menm nan pa Depi maten ou pa ban m kòb pou m manje, kòmsi e mwen? Sa yon fanmi ye la. Hey, m pa te mande nou lapawòl, tanpri silvouplè. Bagay pou m mete pou timoun piti. Pou m fè pitit m nan kriye. Ou konn sa k pase, wè telefòn nan, m ap pran l, m ap mete l nan plat pou m achte manje pou m manje. Telefòn nan cheri, oh. Hey, bon nou yon. Sa dwe chanpou nèt pou mwen. Mezanmi. Ah, mesi madanm, an fanm nan. Sa son fanm. Sa son fanm. Sa e de fanm nan ta pale m la. Ki moun? Sa manzè fè m mesi. Baba.